ba nou gaz! Yo ba nou bal! Bonswa tout moun. Bat yon gwo bravo pou tèt nou. Gade, mwen te deside pou m pran lapawòl kote yo te vin arete m nan. Men te gon bagay ki vin nan kè m lè m rive la avan m pran lapawòl. Pou m mande pèp Kafoufèy pou yo fè pou mwen. Men avan m mande nou, m pral di nou gen yon bagay ki koz pa t gen yon masak nan Kafoufèy 27 mas. Gade, m vle nou tout, nou di Saj Legran mèsi paske w te evite masak nan Tèt Masisi. Di sa mwen, Saj mèsi paske w te evite masak. Ebyen, lè polisye yo, m rele yo polisye paske yo t avèk inifòm udmo kagoule. Yo jete jokè m te sou tèt mi an. Yo pwente zam sou mwen. M t ap bay yon ti konferans kèlkonk m t ap fè, yo t ap bay lobi. Gen moun ki di se te fo jounalis, e m p ap di se fo jounalis paske yo te prezante m badj yo. Men m pral di nou sa k fè m te evite masak la. M pran prizon an pou m evite masak la. M te ka mouri. Jodi an t ap fè m 8 mwa 19 jou depi m mouri. Lè polisye yo pwente zam sou mwen epi m kanpe, m di mesye, Abelson gwo nèg wi. Yo di men anlè. M di mesye Abelson gwo nèg wi. Epi jounalis yo prezante badj yo. Epi yo di m pa pran anyen. M sèlman pase men m pran katab ki te nan men m e papye sètifika m, diplòm mwen ke m t ap prezante jounalis yo nan men mwen. Epi lè m ap soti dèyè pòt la epi m wè yon lòt nèg deyò a. Men moman an rele m ki di m, Saj, saj, rete saj. Saj, rete saj. M ap annik met pye m deyò devan pòt la. Li di m saj, rete saj. Epi lè m fin soti, m sèlman di mesye, Abelson gwo nèg wi. Misye di vire ou p ap di anyen jiskaske w rive kote w prale a. M pase men. Men, tout ide m lè m ap travèse 3 wòch yo, mwen di, si m wè machin lapolis, se byen. Si m pa wè machin lapolis, m p ap wè. Ebyen, se te sèl mon konpè m, Toussaint, ki te nan estidyo an avèk sèl zam. Letan m ap soti devan pòt la, m rive bò moto a, tout ide sa pase tèt mwen. Epi, m kontinye desann. Lè m parèt, m wè se yon machin san plak. Se kèt! Lè m pral rive bò machin ki anba la, pi ba m a, epi men mwen kote ki di m, pa monte machin nan, fè rezistans. Epi gon lòt ki di m, non, rete saj. M monte machin nan. Yo menote m! Menòt la fè 3 jou m ak menòt la. 3 a 4 jou nan men m. Lè m di n 3 a 4 jou, mwen menm nan vi m, m poko janm konnen m fè yon, menm yon bandi, yon vòlè a di sa. Pou m menote l, pou m ak menòt la ret nan men m. Ebyen, lè m nan penitansye, m ak menòt la fè 4 jou. 4 jou pou konstitisyon m, 4 jou pou drapo m, 4 jou, 4 jou. Ebyen, m monte machin nan, m chita, yo pa ka di yon mo. Sèlman y ap fè kontak avèk DDO. Sa k pase lè m fin monte machin nan, lè m fè rezistans m met pye m di non m p ap mete, epi nèg yo fè m sèlman di pandan m nan machin nan nan kè m, m di fè y al nan ponpye avè m oubyen DDO. Y ap gringole, yo pran avni Kristòf, yo pran nan do Senjen avni ri Kapwa. Lè m wè mesye yo travèse bò ri Chavann, nan Karayib, m wè yon lòt machin k ap swiv yo. M di bon, m pral nan ponpye oubyen DDO. Lè nèg rive devan Triyonf, Epi yo kanpe, tout nan machin nan fè kontak ak DDO. Se t on plan pou m te mouri. E m pral wè sa, twazyèm jou m anndan penitansye. Lè m di nou bat bravo pou nou di m mèsi paske pa gen masak, m pral di nou poukisa mwen m nan dòmi. Epi lè m desann machin nan, nèg yo pa ka fè m anyen ankò. Poukisa? Ebyen, Kafoufèy te gentan leve kanpe. Letan pou yo sot la avè m. Rive anba, Kafoufèy leve kanpe. Yo mande pou m fè foto. M di gwo nèg wi. M di gwo nèg wi. Ebyen 3 jou. M pa santi m byen. Ban m chita. M ap viv la. M santi m vle toudi, ban m chita. Li gen yon ti distans. Pou m pa twò mize, m si e sèten nan jou yo m ap nan medya, selon ve Mèt Anèl. M ap remèsye Mèt Anèl Remy. M ap remèsye SPNH. M ap remèsye jounalis yo. M ap remèsye fanmi m, pèp Kafou Fèy. M pa ka pale anpil, m pa santi m byen. E m ap pase pitit gason m mikwo a pou l di tout sa ke l vle fè, tout sa l te vle fè. Jodi a la m ap remèsye tout moun ki t ap ede nou batay pou n te jwenn liberasyon papa m ak tout lòt prizonye politik yo, avoka, militan konsekan. M ap di nou mèsi anpil e n ap kontinye batay pou n met lòt militan konsekan yo deyò. Mèsi. Moun Kafoufèy, mèsi. Militan Channmas, Kafou Rezistans. Yon gwo bout tonton militan la. Jodi an m libere, premye fwa l wè m. L ap batay. Li te bezwen wè m. Li te bezwen wè m. Li pa janm ka wè m. M potko pran prizon. Li pa t janm ka wè m. L ap batay met mayo m, tout bagay. Li rele Jal Lamothe. Nou pa konnen l. Jodi an m resi wè l. Apre tan prizon m nan, depi nan sendika, misye ap goumen pou mwen. Revokasyon, misye ap rele m, misye ap di mwen, wow! Misye di, Saj, Gode! M ap sispann batay, m ap pwopoz nan batay jiskaske ou libere. Lamothe fon ti bagay bò kote m la. Pèp Kafou pa kont mwen. Li merite l. Li pa t janm konnen m, Lamothe. Lamothe nan do m. Ann ale. Depi nan batay sendikal la, Lamothe ap jwenn nimewo m, l ap di mwen se egzanp li. Li potko janm ka wè fas a fas pou nou manyen. Ebyen tout mouvman k ap fèt, mobilize militan Kafou Rezistans. Mèsi militan Kafou Rezistans. Militan Channmas, mèsi. Militan sou rezo sosyo yo, mèsi. Tout moun sou rezo sosyo yo ki pran pawòl pou mwen. Bon nèg pa konn vòlè, li pa gang. Mèsi. Polisye ki gen bon kè. Polisye ki konsyan de batay ke m t ap mennen an. E m ap di l la pou jounalis yo. M ap di l la pou tout moun konnen. Pandan batay sendikal lan, m pa manyen yon goud. M pa manyen yon goud. M pa vann mouvman yon fwa nan vi m. E m repete l la pou m kanpe pou m di l. Gwo nèg a bèl zong konstitisyon an pou respè konstitisyon an. Mwen jwenn moun rele m nan telefòn. Yo ofri m 100 000 dola ameriken pou mouvman. 100 000 dola ameriken chanje mouvman. M di non, mouvman pa pou mwen, se pou polisye yo. Lè m vann li, m kite peyi a. Kote m ap kite frè m, m ap kite fanmi m, m ap kite zanmi m. E m gon grenn moun ki te temwen lè moun nan ap pale avè m, l al rele Ti Blan madan, Ti Blan Mondestin. Lè moun nan ap pale avè m ofri m lajan. M jwenn anpil òf. M pa t ap gen sa a pandan yo boule m. Imajine w a 100 000 dola ameriken sa m te ka fè. M te ka mouri tou. Men Bondye pwoteje m. M evite yon masak nan tèt Enpasiti. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun ki te foule beton an. Chofè moto yo. Mèsi. Mèsi jounalis yo. Chak ki travay pa w yo fè. M ap swiv nou. M ap swiv nou. Prizonye anndan penitansye. M pa bliye nou. Jan m te pwomèt nou lan, m gen m al nan medya, m ap pran san m, m ap pran tan m. Paske m al penitansye, m malad, m pa al lopital. Yon semèn apre arestasyon m, m aprann yo gen lòd pou yo ban m piki pou yo touye m. Yo t ap ban m piki pou yo touye m, poukisa? Pou konstitisyon m. Yo t ap ban m piki pou yo tiye m, poukisa? Pou drapo m m ap defann. Pou konfrè polisye m yo, yo t ap ban m piki pou yo tiye m. Ebyen m te di non. M te sèlman rele 2 frè dòmi m yo, 2 frè selil mwen yo, ki se ansyen depite Dumont avèk Clifford Brandt ki te avè m. Mwen di mesye, si nou wè m tonbe la, yo pral nan dispansè avè m, pa kite yo ban m piki. M mete yo 2 alèz sèlman. M di Brandt, tanpri. M di Clifford, kòm ou pi djanm ke DP Dumont, vide dlo sou mwen, Brandt. Anyen mistik pa ka rive m anndan. Men, m ka gon bagay ki frape m, m pa santi m byen, m al lopital, yo ban m, m al nan dispansè a, yo ban m piki. Avan sa, m te gon yon bagay ki pran m. Lè yon doktè ale pou ban m piki, m di dòk non, m p ap pran piki. Men lè sa a, m potko jwenn enfòmasyon an non. Li di m, gwo nèg fè m konfyans. M gen tan ane anndan penitansye, m p ap fè sa. Sa w konnen an, sa w ap di a, li pa enposib. Men fè m konfyans. Li ban m piki a. Mèsi prizonye anndan penitansye. Nou wè jan nou resevwa m la? Moun nou konnen y ap di pi gwo bandi nan vil la, nan peyi a. M pran fòs. Pi gwo bandi nan vil la. Tout bandi nan penitansye yo. M fò ta tout wi. M fon ta tout. Bandi, fo bandi, bon bandi, m fon ta tout. Èske nou wè kòman nou resevwa m lè m ap sot devan penitansye? Nou sonje kijan nou te resevwa m? Ebyen lè m ap antre anndan penitansye, se konsa prizonye sa yo resevwa m. Yo di m kouraj, le landemen. Paske m te rive nan ta, pa t gen prizonye deyò. Nan demen, lè yo pran m nan dimanch, pou yo premye al mete m devan, prizonye k ap pase men gwo nèg k ap di m kouraj, kenbe la. Yo se premye moun ki ban m fòs. Direktè prizon an, Julien, m di l mèsi. Li gen yon bagay li te repete m ke m pral wè apre 3 jou. Paske lè m rive anndan, m pa t vle mete anfrant mwen. M di ke yo tiye m, m p ap met anfrant, paske m pa fè anyen. Misye di m, pi devan w ap ban m rezon, paske Bondye sove w, ou te ka mouri. Ebyen, twazyèm jou anndan penitansye, m pral fè revelasyon an. Yo di, ou wè Saj, si w te apiye pye w nan machin nan pou w pa t monte l, ou t ap pran kout fizi. Moun nan zòn nan ta pral voye wòch, kisa yo t ap fè? Kisa polisye sa yo t ap fè? Ebyen, mon konpè m ki la ta pral pete yon bal, yo t ap mete bal sou li. Ebyen, m pran prizon an wi. M pran prizon an pou frè polisye m yo. M pran prizon an pou frè m, pou pitit mwen yo. M pran prizon an pou Kafoufèy. M pran prizon an pou fanmi m, pou zanmi m. Mon konpè m Toussaint mèsi. Chak grenn moun mèsi. Marie Joanne Jean, enfatigab, mèsi. Angeline, nou wè l bò kote m nan. Nou wè l bò kote m nan. M ap di l. Konbyen è ki fè yon jounen? Gen 24 è pou yon jounen? 24 è pou yon jounen? M konn rive pou m pran prizon. M febli. Non, il ne s'agit pas de l'amour ou pas. M febli. 1 è di maten. Se li. 2 zè, 3 zè, 4 è. Pa gen lè. Konn gen de lè se mwen k ap kouri dèyè l pou m di l al dòmi. Li di m, m prè pou m fè prizon an avè l nan tout sans. Anvan yo arete m, li se dènye moun ki t avè m. Tanpri, Johanne sakrifye l. Maris gwo nèg ti sè m, yo menase l. Anel Remy byen konbatan. Bat yon gwo bravo pou tout moun sa yo e n ap bat depi tout kote. Diskou m prepare wi, m ap di l nan radyo. ZZ, Kòsmòs, mesye papa yo, Richie, tout moun nèt, non yo anpil, men m pa santi m byen. Mèsi, menm si m pa site non yo. Mèsi. Bay ke avoka Benson goumen ladan an. Pèmèt mwen kòmanse pa remèsye SPNA 17 ki te akonpanye nou toutolon de batay la. Pèmèt mwen kòmanse pa remèsye Abelson Brunet ki te kòmanse pèdi konfyans, men malerezman m te di l ke Abelson, fè n konfyans paske nou menm kòm avoka, lè n ap travay nou pa konn pèdi batay. Pèmèt mwen kòmanse remèsye egalman Maris Brunet. Tout fanmi Abelson, madanm li etc, pitit li Abel ki te fè yon gwo konferans de près ansanm avè l jis pou sansibilize otorite yo pou te ka libere Abelson Brunet. Batay la te pi e nou te okouran tout tan n t ap travay pou Abelson Brunet, pouvwa a te kanpe anfas dosye sa. Pouvwa a pa t dakò. Minis yo te bay lòd si yo te vin plede dosye Abelson Brunet yo t ap revoke yo. Donk nou menm nou pa kanpe la. E pèmèt mwen di Abelson Brunet mèsi tou pou detèminasyon l. E mèsi tou pou sa n moutre n lan. E mèsi tou pou tout militan Laboul te tout militan ki te kwè nan nou. Mèsi pou tout moun anndan peyi a ki te konnen ke yon jou l ap jou. Yon jou Abelson t ap soti kanmenm. Yon jou nou te gen yon viktwa sou labitrè. Paske w ap konprann, pitit mas la, pitit Kafoufèy, pitit zòn nan, yo arete tankou yon bèt e nou te di pli jamè sa p ap repete ankò. M ap mande n bat yon gwo bravo pou n salye retou Abelson nan zòn Nòdwès. Avoka, m pa nan pale anpil. M ap di batay la ap kontinye. Abelson konnen l soti anndan prizon an, men konnen gen anpil lòt moun ki anndan prizon toujou. Nou gen avoka, Arnel Rémy, enjenyè Clément Salomon Junior ki la, Julie Michel, enspektè Elder, Domon Saincy. Tout moun sa yo ap met ansanm pou akonpanye polisye ki nan sitiyasyon difisil. Paske pouvwa a te mete manda damne dèyè yon ekip bann polisye. Kabinè a avèk Abelson nou leve manda damne sa. M ap mande n aplodi tèt nou ankò paske batay la pa fini.